Ou menm ki abòne a chanèl IMC Agence de Conseil en Images et Relooking, mwen di w bonswa e mèsi pou fidelite w. E ou menm ki se premyè fwa ou dekouvri chanèl sa w ap gade videyo sa, mwen di w bonswa e byenvini. Ou sou bon chanèl la, k ap ede w, k ap ba w anpil enfòmasyon sou pyès yo ak akseswa yo, kijan pou itilize yo. Nan videyo avan an, nou te wè kisa yon gadewòb kapsil ye e nou te pwopoze medam yo 15 pyès pou yo monte gadewòb aleje yo, gadewòb minimalis yo oubyen gadewòb kapsil yo. Nan videyo sa, nou pral pwopoze mesye yo 15 pyès pou yo kapab monte gadewòb kapsil yo oubyen gadewòb minimalis pa yo. Avan ke n kontinye ak videyo a, ou menm ki premyè fwa ki tonbe sou chanèl sa, m ap envite w al like paj Facebook nou, al swiv nou sou Instagram sou IMC Agence de Conseil en Images et Relooking. Premyè pyès ke n ap pwopoze mesye yo se yon kostim. Yon kostim se yon ansanm ki konpoze jeneralman de 2 pyès, li kapab 3 pyès tou. Yon vès, yon pantalon, yon jilè. Nou konseye w pran yon vès koup dwat, senp boutonaj, ki pa kwaze, a revè a kran, kran dwa. Se pa vès ki pli elegant lan, se pa vès ki pli fòmèl la, men se yon vès ke w ap kapab itilize pou diferant okazyon. Pran l nan yon tisi ki sòb, tankou gri, tankou nwa, tankou ble nwi, tankou ble marin, pou kapab itilize l pou diferant okazyon, tankou fineray, tankou travay, tankou legliz, tankou maryaj, si se pa ou menm ki le marié a, si w pa temwen tou. Paske m di w se pa vès ki pli fòmèl la, vès a kran dwa. Dezyèm pyès ke m ap pwopoze a, se yon chemiz blanch. Yon chemiz blanch ke kapab pran kòl fransè. Kòl fransè a ale avèk prèske tout mòfoloji vizaj yo. Se yon kòl ou ka pote avèk anpil ne de kravat. Se yon kòl tou ou kapab pote avèk anpil tip ne papiyon tou. Nou kapab pran pwanyè boutone, pwanyè boutone bizote. Se yon pwanyè tou ki polivalan, ke ou kapab itilize nan yon teni dekontrakte, nan yon teni fòmèl tou. Yon chemiz blanch, kòl fransè, pwanyè boutone, bizote. Se yon pyès w ap kapab itilize nan yon teni dekontrakte, nan yon teni mi fòmèl, nan yon teni fòmèl. Twazyèm pyès ke m ap pwopoze a, se ankò yon chemiz ke w ap pran nan youn nan koulè ki mete w an valè. Ou kapab toujou fè menm konsiderasyon an pou kòl la avèk pwanyè a. Katriyèm pyès lan se yon pantalon ankò, yon pantalon koup dwat ou semi slim, sa depann de ou menm, men si w ap pran l dwat, pran l pou l kase yon sèl fwa, pa pran l pou l kase plizyè fwa, si l kase plizyè fwa, se pa longè pantalon, sa vle di li twò long. Si w pran kostim ou an gri, ou ka pran l ble, si w pran kostim ou an ble, ou ka pran l gri oubyen nwa, paske se yon pyès ke w ap kapab pote de fason fòmèl, de fason semi fòmèl, ou de fason tou dekontrakte, sa depann de jan w ap fè asosyasyon yo ak sa w ap asosye. Senkyèm pyès la, se yon blazer. Nou konnen yon blazer kijan l enpòtan pou mesye yo de nos jours. Yo itilize l anpil. Sitou yo asosye l avèk jean, avèk chino fasilman e l reyalize de trè bèl teni e semi fòmèl, dekontrakte. Sizyèm pyès ke n ap pwopoze a, se yon jeans. Yon jeans, li enpòtan nan tout gadewòb. Gadewòb fi, gadewòb gason. N ap pwopoze w yon koup dwat. Koup dwat la, se yon koup entanporèl, se yon koup ki ale avèk tout mòfoloji. Konsa tou, si w pa vle pran jeans lan, ou ka pran yon chino. Paske chino a se yon trè bòn altènativ o jeans. Ou ka pran l koup dwat, ou ka pran l semi slim tou si w vle. Si w gen yon mòfoloji ki adapte a koup semi slim nan. Setyèm pyès la, se yon chemiz spò. Yon chemiz spò se yon chemiz dekontrakte. Li kapab yon chemiz bichwon, li kapab yon chemiz vichy, li kapab yon chemiz denim. Sa depann de ou menm, w a chwazi, men vichy an, se li m t ap konseye w, se li m t ap pwopoze w, yon chemiz vichy. E uityèm pyès lan, se yon t-shirt. Yon t-shirt a encolure arrondi ou encolure an V. Ou ka pran l ini, ou ka pran l a motif, ou ka pran l nan yon koulè ki mete w an valè, konsa tou ou kapab pran l blan. Nevyèm pyès ke m ap pwopoze a, se yon chaussure derby ki san pèforasyon, a bou dwa. Ou ka pran l nwa oubyen yon mawon fonse. Nou gen yon videyo deja sou chaussure yo ki bay enfòmasyon sou yo. Ou kapab al gade pou kapab gen enfòmasyon sa yo sou tip de chaussure sa. Dizyèm pyès ke n ap pwopoze a, se yon paire de tennis. Nou kapab itilize yo pou nou konpoze teni avèk jeans yo, avèk chino yo. Konsa tou nou kapab itilize yo pou nou fè spò. E onzyèm pyès lan, se yon bermuda. Yon bermuda se yon bout pantalon ki ka rive sou tèt jenou w e ki ka rive lejèman aprè jenou yo. Li kapab gen 2 pòch lateral, 2 pòch sou kote yo, alò kapab gen plizyè pòch plake. Se yon pyès m kapab di ki nesesè, mesye yo konn mete l lakay yo, yo konn sòti avè l tou. Yo itilize l anpil. Mesye yo renmen bermuda yo anpil. Douzyèm pyès lan, se yon kravat. Yon kravat se yon akseswa ke mesye yo itilize pou yo konplete teni yo, jeneralman. M ap konseye w yon medyòm. Yon medyòm ale avèk prèske tout tip de karur, ke moun nan te yon moun ki te kosto, ke moun nan te gen yon gwosè nòmal. Epi se youn nan dimansyon kravat tou ki entanporèl. Pafwa se gwo kravat ki laj ki pòte, pafwa se kravat ki slim ou semi slim. Men kravat medyòm nan, lajè li se antre 6 a 7 santimèt. E li prèske ale tou avèk prèske tout lajè, revè e vès tou. Trèzyèm pyès lan, se yon senti fòmèl. Yon senti fòmèl jeneralman reyalize nan yon bon cuir. Nou kapab pran l nwa oubyen mawon oubyen lè de. Men si w pa ka pran lè de, m konseye w pran yon nwa. Lajè yon senti fòmèl se antre 2.5 a 3.5 santimèt. Katòzyèm pyès lan, se yon senti dekontrakte. Se yon pyès ki enpòtan pou mesye yo, pou yo mete l a jeans, pou yo mete l a chino. Li kapab an cuir, li kapab an tisi, li kapab trese. Lajè yon senti dekontrakte, li antre 3.5 santimèt e 5 santimèt. Jeneralman, yon senti fòmèl genyen 5 twou ladan l. E youn nan ti teknik m ap ba ou pou w ka byen chwazi senti w, lè l gen 5 twou an, se 5 twou w ap jwenn sou senti fòmèl la. Sou twazyèm twou a, li dwe gentan nòmal nan tay ou. Li p ap ni twò sere w, ni twò lach. La, ou nan bòn longè la. Se yon ti astis m ap ba ou pou w kapab byen chwazi senti w, pou w pa pran l ni twò long, ni twò kout. Kenzyèm pyès la e dènyè pyès la m ap pwopoze a, se yon sak. Paske nou bezwen sak pou n mete òdinatè nou, nou bezwen sak pou n mete tout sa ke nou gen, nou konn sòti pou n al travay, pou nou, sa ke nou bezwen. Li kapab yon bèg, li kapab yon sak pòtab, swivan chan daktivite nou. Nou sot wè ansanm 15 pyès nou kapab itilize pou nou monte yon gadewòb kapsil pou gason. Ak 15 pyès sa yo, mwen si ke n ap kapab rive konpoze diferan teni pandan plis ke 3 mwa. Se yon challenge, tankou jan m di l la, ki petèt pa fasil, men li ka pi difisil pou medam yo, li ka pi fasil pou mesye yo. Ke n kapab rive jere 15 pyès sa yo pou n konpoze teni, asosye youn ak lòt, kite 15 pyès sa yo nan men nou pou n degaje nou pandan 3 mwa, k ap ede nou jere gadewòb nou, k ap ede nou jere espas nou ki p ap plen avèk rad, k ap ede nou jere tan tou, n ap depanse mwens tou. Pa neglije like videyo a, pa neglije share li, pataje l sou tout platfòm ke nou ye, al chèche moun, mennen vin abone a sèl chanèl ou a, k ap ba w anpil eksplikasyon, k ap ba w anpil enfòmasyon sou pyès yo ak akseswa yo pou n ede nou fre nan tout evènman. A trè byento.